Mwen pran yon kou, men mwen pa pre pliye pou sa. Donk se yon manyè pou yon seri de moun soudevlope, ki malad mantal, kwè meyè fason pou yo di moun ap bay manti, meyè fason pou yo di nou pa travay, se anpeche n travay. Yo boule plizyè machin nou. Yo te boule dènyèman, ou konstate, nou tout te konnen l, kamyon Kedbak nou k ap enprenye wout nan Kafou Jòf, yo boule l, sou pretèks boule l ka fè nou pa kontinye nan travay Kafou Jòf Pòdepè. Dènyèman, yon Nissan Patrol ki te nan men enjenyè Roger ki pral sipèvize yon travay pou nou, yo kenbe l nan wout, yo fè l desann, yo boule l. Jodi an, yo konstate nou fè kwadrilatè la, nou sanse pral fini nan semèn sa a. Nonobstan wout ki alenteryè kwadrilatè la. Jodi an, Fakilte dè Syans, ki alma mater nou, ki la nou sòti, nou estime Fakilte dè Syans rekonstwi, li nòmal pou nou fè devan n bèl. E anpil moun ki wont jan Monseyè Giw pral ye jodi an, se anpeche nou reyabilite wout Monseyè Giyon an, notamman twonson Sent-Onore e Oswald Durand. Yo kagoule, yo kache pou yo entimide nou, pandan direktè depatmantal la, enjenyè Shervin Joseph ap vini a ekip li pou l travay, piske yè swa nou travay byen ta ladan l pou nou enprenye l jodi an pou nou kapab fè mizanplas anwobe an. Sanzave, san fwa ni lwa, ki pa gen anyen nan tèt yo, k ap pran dwòg, estime se boule pou yo boule machin nan. E y ap pale de yon peyi yo bezwen sove. Kòmsi machin ki pou peyi an, si w ta pran pouvwa se pa avè l w ap travay, ou gen anyen nan tèt ou, ou ka konstwi anyen, yon moun k ap detwi ka konstwi, sèl moun ki konn konstwi ki ka konstwi. Okenn moun k ap detwi pa ka konstwi. Dayè si w te konnen difikilte ki genyen nan konstwi, lè w wè Leta gen yon bagay, ou pa ta detwi l. De menm ou menm kòm senp sitwayen, lè w wè w gen yon bagay mizè w pase pou genyen l, enben pou w detwi l, se sèlman lè se m pa konnen, menm lè w te vòlè l ou p ap detwi l. Donk, lè w konprann sa k ap fèt yo, ou konstate gen yon seri de moun ki malad, ki kwè nan yon peyi ou pa konn ki, kwè nan yon peyi se lè l tounen labou y a kontan ladan l. Antouka, mwen di non, anyen pa ka bloke n. Ou ka ralanti nou sou kous nou. N ap rive kote nou rive a. Ou mèt kwè m. Reyabilitasyon Pòtoprens lan, pèsonn moun pa ka anpeche l. Pèsòn moun pa ka anpeche l. Mwen menm, ou wè chofè m sot mouri la a, m pran kou an, m repliye, e mwen rekòmanse travay pou la pli bèl. N ap fini devan palè jodi a demen. N ap kòmanse bò Fakilte dè Syans, n ap pran ri Joseph Janvier, n ap kontinye ri de la Réunion an pou n al pran twonson lòt ri Magloire Ambroise, ri Kapwa, pou nou wè kòman nou ka bay yon lòt Pòtoprens. N ap kontinye pran kou, moun k ap detwi ap kontinye detwi e moun k ap konstwi ap kontinye konstwi. Nou fè pati de moun k ap konstwi. Donk se ankò yon chòk. Chòk aprè m sot antere sè Junior Charleus, jèn gason nan trantèn ki mouri mal. Mwen antere l vandredi an. E jodi an nou ta pral Laval pou nou t al wè moun Kafou ki gen pwoblèm, ki bezwen n al gade mizè yo pou nou entèvni pou yo. Tankou moun Savann Pistach rele nou jodi a nou voye materyèl ladan yo. Enben ti sa nou gen an y ap boule yo. Se yon fason pou yo di nou pa ka fè anyen. Mesye, diktatè a se nou. Mantè a se nou. Se pa lòt lan. Se pa lòt yo. Nou menm se travay nou konn travay. Pou ka di nou bay manti, se anpeche n travay, entimide moun. Sa yo, non, yo gon non. Nan tout peyi mond lan jodi a, konpòtman sa yo gon non. Yo pa fè ankò. Sa n ap fè la, e ba yo te konn fè an 1950, an 1960, sou Duvalier. Pè, yo pa fè yo ankò. Met bagay nan tèt nou pou nou ka inove, pou nou vin nan yon lòt mòd de panse ki ka fè jenès lan renmen nou. Jenès la kwè nan nou, pou lè gen eleksyon pou n ale pou yo vote nou, pou nou vin mete plan nou an aplikasyon. Se pa entimide moun. Ak teworis sa yo, pa gen okenn kote yo pot rezilta. Jamè sa pa ka anpeche n kontinye travay, n ap travay. N ap kontinye travay la jodi an. E chak fwa bandi San fwa ni lwa. K ap poze ak, k ap voye wòch, k ap kache men. Bann lach. E lach nou ye. Li gen ladan yo k parèt vrè vizaj yo jodi a, yo wè yo. Yo konnen nou pa konn fè anyen. Se pale nou konn pale. Si nou te konn fè yon bagay, nou pa t ap voye bay jèn gason alkòl, dwòg, fè al met dife, fè yo, depi moun nan gen alkòl sou efè dwòg, alkòl, li pa pè anyen. Al met dife, menm si l te mouri, kite mele non mouri. Donk sa pa ka anpeche n. N ap travay, tankou n ap travay pou Kafou Jòf Pòdepè fini avan 7 janvye 2022, tankou n ap travay pou nou inogire Maryon premye me, tankou n ap travay pou nou inogire santral elektrik Pòdepè a e tan dot travay ankò, nou pa gen okenn moun ki ka anpeche nou sou kous nou. Ou ka ralanti n. Lè w ap goumen, advèsè a ka ba w kou, ou deplase, ou obsève, epi ou pran grad ou pou avanse. Donk n ap goumen, nou p ap fè bak. E goumen non, se pa detwi machin Leta. Goumen non, se pa detwi moun. Goumen non, se travay, se fè wout, se fè santral elektrik. Bay posiblite pou jenès lan jwenn limyè, bay posiblite pou l jwenn wout pou l kapab sikile nòmalman. Fanm monte machin nan se yon chòk pou mwen. Men se gason, pa bliye m se yon masyal. E mwen konstate l, mwen viv li, mwen antere l, m al mete l nan simetyè. Se yon reyalite e fò m avanse. Moun ki sou tè a, ki bezwen sèvis mwen yo, fò yo jwenn li. N ap rekòmanse travay. Nou rekòmanse travay depi yè. Jodi a nou ta pral Laval, lè nou rive Bòlòs, gen yon dezòd, wout bloke, nou oblije tounen. Nou di pèp Laval lan, Kafou an, n ap vin jwenn nou, n ap vini. E Savann Pistach nou voye materyèl. E peyi Nòdès, e Nòdwès, e Nò, n ap vini nan semèn yo. Donk, menm nadè la, menm foug la, menm detèminasyon an. Anyen pa ka dekouraje nou. Nèg ki aprann goumen, pa gen anyen ki ka dekouraje l. E goumen k ap mennen an, e pou ou l ap bon. Ou menm k ap boule, yon jou ou gen dwa regrèt. Ou jèn jodi a, y ap ba w alkòl, y ap ba w stipefyan, dwòg, ou sou efè dwòg sa yo, w ap fè sa w pa dwe fè. Se poutèt sa yo kite w nan yon mizè nwa, yo kite w nan yon inyorans kwonik pou yo ka itilize w jan yo vle an. Men konnen byen, travay nou n ap fè an, se travay pa w. Konnen travay w ap fè la ou menm, se travay ki kont ou. Boule machin Leta, ou p ap janm ka sòti kote w ye a. Kèlkeswa moun ke w ye a, kèlkeswa moun ki di w fè l lan, moun ki di w fè l lan se yon kriminèl li ye tou, men se yon lach, l ap kache, l ap voye, l ap voye w fè ak ke w pa ta dwe fè. Nou menm, nou pa lach. Se wout nou konn fè, n ap fè wout. Se santral elektrik, se kouran nou konn bay, n ap kontinye bay kouran. Yo ta kontan pou nou kouri kache, pou yo di se mantè nou ye. Yo ta kontan pou nou kouri kache, pou yo di kot wout nou te di nou t ap fè a. Men tout moun konstate l jodi a. Mesye pa ranse tande. Tout moun wè nou. Si yo te wè nou te konn te ka fè yon bagay, se pa la nou ta ye. Nou ta pi wo. Donk, kite popilasyon an fè sa l dwe fè a. Se wòl ou pou manifeste, pou manifeste nan sa w pa renmen. Nan sa w ta swete pou nou fè, nou pa fè. Nan sa w ta swete pou nou pa t fè, nou fè. Se wòl ou. Men boule machin leta, bezwen tye moun apre pou mete l sou do moun nan, bagay sa yo pa gen biz ankò. E tout moun wè nou, menm si gen de moun, moun nan kan nou wè kisa n ap fè nan dezòd. Yo pale l anba, yo pale l nan fwaye yo, yo pale l tout kote. E pa bliye mesye gon bagay ki di w la politique unit, désunit et réunit. Moun ki ini avè w lan la deja, li gade tout ak vagabonday ke w ap fè, demen pou l pa konpoze avè w, paske w pa ka mennen l okenn kote. Nan opozisyon an nou konnen gen bon moun. Konsa nou konnen gen anpil nèg vagabon. De menm nan pouvwa a tou gen moun ki vagabon tou. Men tout vagabon yo n ap mete yo de kote pou moun ki bon moun yo nou avanse avèk yo.